gade dat m ap tann ti nimewo la, man. E misye poko janm ka parèt la, man. Kèt. Misye ban m pwoblèm wi, papa. E m te di misye vini bonè, man, paske medam yo, talè medam yo ap vini la, man, epi misye poko pa janm ka parèt. Gade dat m chita la, man, kèt, man. Kilè rele pou m rele misye, man. Ban m ba misye yon apèl, man. Kilè pou m rele misye, man, pou m konnen kisa misye ap fè, man. Ban m rele misye, man. Yo, man, kote w ye la? Hey, man, nou gon randevou, man, epi kounye a gade lè l ye, man, e m te di w randevou a, man, se a 5 è, man. Men l pral fè 6 è, man, epi w poko janm parèt. Epi medam yo, talè medam yo ap rive sou mwen la, man. M pa ta kontan medam yo gentan rive epi pou pa bò kote m, man. Sa w ap tann toujou? Kibò w ye menm? An, ou prèske rive? Ebyen oke, man, mache vit papa, mache vit, mache vit, paske m ap tann ou, man, paske m pa ta renmen pou medam yo gentan vini pou w pa la. Ebyen oke frè, pa gen pwoblèm. Respè, man, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m sou wout la, kounye a m ap ret tann ou. M ap vini la, dakò? Ti pèlen yo pa la. M ap tann nèg la la. La pou m kwaze. Fò nèg la renmen m jodi a. Vle pa vle fò m gen nèg la nan men m. Ti bouzen yo pa vini jodi a. M ap kwaze pye m byen pou m tann nèg la. M renmen nèg sa twòp. Gade kaka. M pa ka tann kilè l a parèt la. Fò m kwè se chak dimanch li vin chita la. Medam yo pa la. M konnen l ap vin tann yo kanmenm pase sou woulib li te ye a medam. Sa. An? Se gen de seri bo ti gason dèyè a la pitit yo pa Pitit m te gon mawozòn ansanm avè m. Ah, kman manzè ap fè makak, manzè manke stil, li manke feeling. Donk mwen se ou menm ki resan ou pi relax, m konnen w ka jere misyon sa yo la pitit. Bon, se pou sa m rele w pitit. Lè m di ti mesye yo bo a, yo bo gason pitit yo byen kanpe e yo konn pale pitit. M konnen ou menm depi m ba w misyon nan de pla men w ap ban mwen. Ah, m konn kiyès m ye deja, kote yo ye? Nou pral chèche yo? Nou prale pitit, depi nou rive nou chita w ap kwè w ap vini. E m te gentan gen randevou avè yo, lè m wè lòt ti mawozòn nan fè stil, ah, m pa ret sou manzè, men e pou sa m t al chèche w la pitit. Ah, pitit, depi w moutre m yo, ou konnen mwen menm depi m fè misyon, li pa ban m m retan. Enben nou pral ale. Ah, genlè e pa vre. Genlè m nan rèv. E pa ti grimas yo vini. Franchman jodi a swa m fout fè yon kou sou yo m pran nèg la. E pa kokorat yo vin la, yo vin dèyè nèg pa. Hey! M poko janm sezi konsa. Gade kaka. Mesi pou sa m pèdi nèg la non ti tèt nèg sa. An ti diri 100 pay sa. Ah ah! Men mesye yo ap vini la pitit byen prepare w wi pitit. E pa ap vin la pitit ou pa wè yo. Yo pa mal non. Sa w di Roucha l pa mal menm non. Yo pa mal non. Pitit. Nou gen bagay nan men nou wi. Alèz. Poze w. Poze w pitit. Tèlman renmen anreta wi menn. Tèlman renmen anreta. Ou wè medam yo gentan rive sou plas la la. Ay. Kòman nou ye la? Kòman nou la medam mwen yo? Nou poste la? Oh baby. Dat m ap tann ou la. Baby, yon ti reta tou senp. M t ap tann zanmi m nan. An pasan baby ou bèl wi. Oh wi, sa e zanmi m nan m t ap di w la. Misye se Franklin. Wè sa m di w la. Ou konn sa m renmen nan ou? Sa e zanmi w tou wi? Oh wi, ou konn kiyès mwen ye deja. Ah cheri, ou konn sa m renmen nan ou? Ou tou mache avèk yon ti grenn pou zanmi m nan pou mwen. Ou konprann mwen? Ou konnen m pa janm fè nan men w la. Ti mwen eklere li. Ah. Gen bèl moun wi apa. Ah, ou konnen. Ou konnen Chriso pa pa moun. Ebyen, ann fon ti chita non. Chita la non primo. E pou kote l? Chita. Wè depi madanm mwen vin ansanm avè l la pou ou, e pou ou li ye baz, pa gen twòp pale, pa gen twòp bagay. Pandan m ap pale a la, e medam menm, sa, a kisa n ap Ou mèt di, nou pa bezwen fèmen non. Just relax, di sa nou bezwen bwè senpleman. Ah, m pa ba w manti, cheri a renmen krèm ou papa. Se vre pa fèt pou ou. Ah monchè, ann al achte bagay pou medam yo monchè, nou pa ka pale ansanm. Non, medam yo pral achte bagay yo. Ou wè sa m di w la, medam yo ap deplase, yo pral achte. Ok, n ap ba yo kòb la pou y al achte bagay. Prensip li ye, ou wè sa m di w la, prensip li ye. Nou pran kòb la pou y al achte. Ale, ale, ale. m ap fè w rete la, genlè demwazèl la poko deja vini, m vin pale ansanm avè w, n ap pale talè. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, baz. Yo. M te tèlman bezwen w. Vrèman. Serye, paske depi lè m wè w premye fwa, m santi m gon bagay k ap pase nan kè m pou ou. M pa t ka kenbe, a chak fwa m wè medam yo vin chita bò kote w, sa fè m pa ka sipòte ankò. Jis pandan m wè yo pa chita bò kote w la, m te vin oblije vin jwenn ou pou m esplike w tout ki santiman m gen nan kè m pou ou. Sensèman, m renmen w, m pa konn sa fè sa, gade m gade w sèlman, ou vrèman brize m. Ou vrèman fè san m mache, m pa konn sa k fè sa san ke menm m poko nan konvèsasyon ansanm avè w. M jis te apwoche w, m pa konnen si sa ap deranje w, si w ap fè m wont paske m vle gen nimewo telefòn ou pou n kontinye pale. Paske malgre m wè w gen lòt medam ou alèz, m pa vle pou diskisyon menm m pa pè diskisyon non paske m vle gen w nan vi m. M renmen w. Men pou gen nimewo telefòn mwen, m panse ke sa pa yon pwoblèm, m ka toujou ba w nimewo telefòn mwen, nou ka toujou pale. M ka manyen tèt ou? Non, sa pa pwoblèm. Kilè w ap ban m nimewo telefòn? M vle pou w ban mwen kounye a paske m pa vle medam yo vini. Silvouplè. Se tankou pou la premye fwa m jwenn yon gason, m oblije di kò ki santiman m gen pou li, m vrèman renmen l. M pa tann ke se gason pou di li renmen m, menm jan ke ou ka wè m ou renmen mwen, m vrèman dispoze pou sa tou, paske santiman m gen pou ou a trè fò. Plase m al achte yon bagay pou m gentan jwenn ou ap koke avèk yon fi. Kòman sa? Cheri, moun nan ka vin mande m enfòmasyon. Moun nan ka vin mande w. Jan m wè demwazèl la chita anba bouch ou la, tankou yon enfòmasyon l ap mande w la. Ou pa konn ki tip de enfòmasyon ke moun nan ap mande. Enfòmasyon kisa l ap mande w? Epi kot lòt la? Lòt la la. M ap tande w demwazèl. Sè ke w vini w jwenn de moun chita la, sè ke w moute. Sè ke w pa menm rann kont Oh, fò m mande, paske se nonm mwen li ye, m pa ka jwenn yon demwazèl. M wè w chita anba bouch ou prèske bo. Oh. Nonm ou? Wi. Epi w pa mete l nan kou w tankou yon chèn? Kòman? Ou ta mete l nan kou w tankou yon chèn? E sa w pa al achte chè ou te. An, e tann ou ta tann mwen leve pou te vin chita ansanm avè l la? Non. Sa w fè pou li dèyè nèg sou plas la menm? Wi, paske ou menm chak dimanch m wè w jwenn nèg. Ou wè, ou sèl m toujou vini. Nèg ou a genlè pa renmen se. Gade figi manzè, e menm soti m ta mete nan kòlèt li wi. Ah, m pa pale ansanm avè l, Gade figi, woy, gade ti grapèl la, sa k nan tèt ou la? Sa k bò tèt ou la? Sa k pale avè w? Bon, men m poko fin avè w non. Jiska mentnan m poko fin avè w toujou. Baby, demwazèl la enfòmasyon l t ap mande m ple la. Demwazèl la enfòmasyon l t ap mande m, cheri. Demwazèl la enfòmasyon l t ap mande m. Sa k pase la menm? Ah, pandan ou deplase w al achte chiklèt sa yo, ou konnen medam yo t al achte yon krèm. La gon demwazèl ki vin mande m yon enfòmasyon. M t ap ba l enfòmasyon epi medam yo vin jwenn yo panse demwazèl la kòmsi. Jan m wè li chita li prèske bo la, yon enfòmasyon, nimewo telefòn ap bay yon enfòmasyon. Nèg ki la yo, e ou ta mande enfòmasyon li ye? Sèl ou menm valè moun ki la? Non, ou rekonèt li deja ou? M pa rekonèt. Demwazèl la enfòmasyon l ap mande m ki kote pou l al pran machin li menm. Wè banm di w yon bagay, wè depi w pa pran men w byen, se wè w ap pran k ap byen pase avèk yon lòt. Ou tande sa m di w la byen? Ah cheri, pa enkyete w. E pa fòt li? Yon enfòmasyon, tout moun ka mande yon moun enfòmasyon cheri. Enben ok. Pwochèn fwa sou fèm nan wap se wè wap konn kap pase avèk yon lòt. Baby, kite sa cheri, vin chita sou mari w ah.